Si ke w santi w pa t ap byen viv pandan pou tout ane a, ban m met limyè nan lavi w. Men 3 bagay ke w pral fè pou ane 2026 lan. Ou vle di m? Prete m zòrèy ou. Nimewo 1. Wè bagay ki rele strès sa, pitit, pran l mete l de kote. Paske ban m di w yon bagay. Nou nan yon mond kote n ap tande nouvèl 24 sou 24, si ke ou pa monte sou rezo sosyo, oubyen si ke ou pa pran nouvèl pou w konn sa k ap pase. Poukisa ke w ap strese de sa k ap pase? Strese ou pa, sa k pou rive an, l ap rive kanmenm. Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm? Poukisa w ap strese, w ap bay tèt ou fè mal, fè tèt ou fè w mal? Ou konnen akoz de strès, sa ka rive ou fè, ou fè, ah! Enough. Sa ka rive ou fon atata, ploup, ou tonbe ou tou mouri la. Tout strès sa yo, guess ki kote y ap rete? La. Dezyèm bagay la. Ou pa jwi tan ke w genyen an, laj ke w genyen an. Li enpòtan pou w panse au futur. Li enpòtan tou pou w konstwi fiti ou tou. E prezan, sa ke w ap fè avè l? Fòk ou ka enjoy prezan tou. Konprann sa m di w la? Ti bagay ki rele. Vakans. Fè li. Li enpòtan. L ap ede relax mind ou. Relax tèt ou. Ou pa bezwen al byen lwen non. Menm si w te fè inèdtan w kondi w al yon lòt kote, oubyen w pran bis kèlkeswa al yon lòt kote, w al wè yon lòt lè, w al wè yon lòt peyi kèlkeswa sa l ye a. L ap ede w anpil. E twazyèm bagay la, se aprann viv. Wi, ou tande byen. Aprann viv. Gen anpil nan nou, nou pa viv. Nou jis la. Aprann viv. Pa sèlman ke pou si w gen timoun non, oubyen gen mari kèlkeswa non. Men pou tèt ou. Paske li enpòtan anpil pou ke w aprann viv. Ane 2025 lan, ou pa t ap viv, men wè 6 lan, m vle pou ke w viv. Pa vin di, oh, ou konnen m pa gen kòb, bagay sa yo bagay. Al nan plaj la, pran yon bon, manje yon, manje yon, manje yon, manje yon ti bagay jis detant ou, bay, pran yon bèl detant, w ap santi w soulaje. Li pa mande anpil non pou w aprann viv. Kisa w ap tann toujou pou w aprann viv? Pa sèlman pou ou, men pou tèt ou. Li nesesè tou pou viv pou fanmi w. But, lè ke w tonbe, yo ka ba w nenpòt pawòl fè sa ke w fè an, ou ka mal pou leve. Sèl moun ki ka leve w, se ou menm. So, m swete ke 4 bagay sa yo, ou pratike yo pou 2024, pou 2026 lan, sorry. Ou tande? Ouvè zòrèy ou. Ok. Au revoir.